Paske jodi a la, gen anpil nèg, pati politik k ap rele m di mesye mwen m pa nan afè eleksyon. Jodi a si w wè m bandi se koz eleksyon Ayiti ki fè m bandi. Paske lè eleksyon ap fèt nan gran peyi, m pa janm tande yon eleksyon koz yon nèg bandi. Ou wè sa m di w? Tout moun ka antre nan reyalite a, tout moun konn kote m te rete, tout moun konn kote m konn ap travay mèt mwen. Se nan ri Sen Simon an, se la m ret Senmak menn, m fè tout afè m. Amen. Jodi a avèk 30, a laj de 35 an, pou yon nèg ta vin chwazi l bandi, m pa t bezwen al lekòl menn. Jodi a kenn moun pa ka konprann reyalite, paske e pitit malere w ye menn, nèg ap vin ofri w djòb, di w y ap fè w sesi, y ap fè w seli, bon pou mache avè yo nan eleksyon, y ap pral ba w tèl plas, y ap pral ba w tèl djòb. Lè bagay vin bon, yo wè se mouri pou ta mouri, oubyen se peye y ap vin peye w pou al tchwe moun pou yo. Jodi a, m p ap ba nou manti mesye, menm si m te tonbe m mouri mèt mwen, nou p ap janm gon peyi. Menm si m te tonbe m mouri, n a di m te di nou sa. Ap toujou gen bandi nan peyi a. Paske tout sa n ap fè, menm si w tande goumen ap fèt, bagay, w ap jwenn nèg k ap rele bandi an kachèt, k ap di monchè kenbe la pa lage. Manti, yo bezwen fòs nan ou menm. Kisa? Pi fò nèg. Talè, talè, Odma, talè, repete, sa w sot di a tèlman enpòtan pou peyi a. Sa di gen nèg k ap rele w an kachèt pou di w kenbe la. Wi, ou mèt tande yo te di konsa ou anvi sot nan bandi, w ap jwenn gen nèg nan gouvènman k ap rele w k ap di w monchè kenbe la, monchè pa okipe nèg k ap pale manti, sa vle di moman pa yo a yo bezwen pou rive, lè moman pa yo a fin rive pou ka kore yo, apre lè pou kore yo, apre lè yo pa bezwen ankò, yo pral bezwen jis nan 5 an ankò yo maltrete w ankò. Ou wè sa m di w men. Jodi a m p ap ba w manti mèt mwen, mwen menm. Menm si m te tonbe m mouri la, bandi p ap janm fini nan peyi a. Paske nèg p ap janm pa ofri bandi zam, nèg p ap janm pa ame bandi, paske pou enterè pèsonèl yo. Sa di nèg yo pa wè popilasyon an. Menm nèg ou wè k ap pale nan radyo, menm lòt jounalis ou wè k ap pale nan radyo, poukisa w konnen? Sa vle di nou menm nou deja pa an favè l. Sa vle di li menm li gen yon klib Jean Denis, li prale pou depite. Sa vle di l kore yon bò. Sa vle di bò l kore a, nou menm si nou pa la kounye a lè eleksyon, bò sa a pral ba l eleksyon. Sa vle di sa enbesil yo, kon lè eleksyon fini tou. Ki bò? Li bliye w lontan. Paske yo, m p ap ba w manti, si nou pa eklere avèk tèt nou, si nou pa panse avèk tèt nou, jodi a, gon seri de eksperyans m vin fè, eksperyans sa yo m kwè yo vin fè m tèlman konprann, m konprann twòp. Paske lè yo bezwen fin avè w, yo pa, yo wè se yon pòt fè w ye, yo bezwen fin avè w, enben yo lage tout agiman sou do w, yo lage tout chay sou do w. Tout sa w fè ki bon yo pa janm pale l, men se sa w fè ki mal yo sèlman yo pale. Èske nèg G9 yo, èske nèg G9 yo ki te kontakte w deja, yo pa reantre an kontak avè w, yo pa rele w ankò? Non, mwen m pa t janm, m pa t janm nan G9 non, baton. M pa t janm nan G9. M te toujou di mèt Morin sa. M te toujou di si nèg yo se yon lapè serye y ap fè, mwen m ladan l. Men si se yon lapè pèpè, mwen m pa ladan l. Men yo te rele w. Nou te fè lapè nou deja. Mèt Morin, figure w byen. Nou fè yon rankont, nou fè yon lapè ki fè, ki dire nan 3 mwa. Wout nasyonal la, lè m konn soti sou li, mèt Morin, e de cha l te konn genyen wi. Wi, nou soti yon ekip nèg ap tire a cha, yon ekip nèg ap pran machin wi. Se sa nou te konn fè. Men jodi a, nou te chwazi pou nou poze, pou nou fè yon seri de lòt aktivite. Pou Leta mande, nou pa di pou Leta ba nou kòb, nou pa di pou Leta ba nou lajan pou n annik voye kòb bay bandi an likid. Men m panse, jodi a, tout lòt ti jèn ki avè m yo, nèg la li menm, figure w byen, mèt Morin, yon nèg ap travay 100 dola pa jou l andeyò, manje l pa sou kont li. Èske nèg la pral riske pou l al brake yon machin? 100 dola sa l fè a, e nan travay li fè l a, kouray li l fè l wi. Lè nèg la al brake machin, se pou yon pwoblèm li fè l wi. Se pou yon pwoblèm grangou wi. Men si nèg la nan travay l ap manyen de gouden, sa yo pa pral enterese l non. Lavi pi enpòtan ke tout bagay wi baz. Pandansetan moun nan pral brake yon machin, se yon risk li ye wi. Li konn a ki l ap kwaze, a ki l p ap kwaze. Hein? Men ki travay ki genyen? Hein? Ki devlopman ki fèt? Hein? Leta pa bezwen ba nou kòb, vin mete yon, vin fè yon dlo potab la, pandan y ap fouye sòl, nèg la ka travay, nèg la ka fè 2 goud edmi, li anplwaye l konnen chak kenzèn la, l ap touche, l ap bagay, l ap sesi, vin nan lekòl la, la vin fè yon seri de aktivite, ou wè sa m di w, vin pwodui yon seri de bagay pou jèn yo ka jwenn travay, demen si Dye vle pou nou gon peyi menn. Men se konsa, tout jounen n ap kouri dèyè bandi e tout jounen chomaj la ap fè lapli e lebotan. E tandiske nèg yo yo menm, yo se vòlè kòb moun, fè malere fè kidnapin pou yo. Wè sa m di w, pou lè Ah, se nèg yo k fè malere fè kidnapin pou yo? Wè sa m di w menn. Odma, e nèg yo k fè malere fè kidnapin pou yo? Bon, Mèt Morin, ban m di w ti bagay byen, Mèt Morin. Mèt Morin. On moun ki ka konprann reyalite l ap konprann li. On moun ki pa ka konprann reyalite tou, sa se biznis ou. Alò mwen dwa pa chwazi fè l. Men gen plizyè nèg ki konn envite m ladan l. Wi, gen plizyè gwo bwa ki konn envite m, ki konn di m monchè bagay, e kòm ou konnen, nèg la andwa la lwe yon moun la, m andwa pa janm soti lakay mwen m ye, epi yon nèg kidnape yon moun Pòtoprens li kite l ban mwen la. Kisa? San ke m pa al Pòtoprens wi menn. Sa di ou di m gwo bra kidnape moun nan pote ba ou? Wi, se lè mwen annik vini, m gentan konnen, se yon bandi m ye tout moun konnen m pa pè cho. Li kidnape moun nan li pote l ban mwen. Epi l annik ale l fè kontak li, li di w monchè 400 mil dola. Lè moun nan fin di w 400 mil dola. Kounye a la li menm, kòb la e nan men l l ap pase wi. Lè nèg la vini, m ka annik di w monchè ou menm ki bandi a, l ka di monchè men w 50 mil dola, men kòb la e pou ou vre menn. Pitit malere, kiyès ki ta pral lage 300? Pa bliye, ou sou chanèl Blue Jenny P. Lè w fin gade videyo a, pa bliye pataje l pou nou. Pa ale san ke w pa abòne, like, kite yon kòmantè. 300 mil dola ameriken nan men w. Sa ki ta pral lage 400 mil dola ameriken nan men w? Sa di, o sèl se yon komès gwo bra yo ladan l. Kounye a je nou pa klere, nou menm pèp la nou pa fè je nou klere, n ap fokis de yon malere, n ap fokis de yon nèg ki bandi, e vre, enben fokis de mwen pou nou wè se pa nan tou n ap lage tèt nou. Lè m fin mouri, o y ap pran yon lòt nèg y ap fè nèg la menm jan ke mwen menm. Chak lè w ap bat pou moun mouri tout tan an y ap prepare moun tande yo menm. M di w sa byen. Lè w tande nèg la ki di kèlkeswa, ki di vilaj, ki di kèlkeswa kote, ki di kèlkeswa geto a, manti, geto a pa ka fè kidnapin pou tèt li vre. Nèg la li menm, nèg la nenpòt 100 mil dola t ap twò fè l byen, nenpòt 50 mil dola t ap twò fè nèg la byen, nenpòt 100 mil dola ayisyen t ap twò fè nèg la byen. Men nèg sa yo gentan konn se gwo palto yo ye, se dèyè y ap mache dèyè mwen. E vre, an pa fè je nou klè, n ap gentan konn nan ki nou pran tande. Lè kidnapin nan fèt la, e ti malere a k fè l vre menn. A ki m genyen m pral jere yon kidnapin? Hein? Pou yon nèg nan salon lakay li Pòtoprens, kisa m konnen de li pou m al leve l? Se pa yon bon zanmi l avèk yon nèg ki nan gouvènman avè l, ki gentan gen kontak li, li di monchè, men nèg a tèl nèg, ba l 2 nèg la, l pral leve nèg sa yo. Epi li gentan gen kwayans sou li. Epi l annik parèt, li rele nèg la. Ey nèg a e zanmi w li ye, li rele w, ou gentan konn se zanmi w li ye. Epi kounye a yo annik brake nou, yo fè tankou yo pran nou toulede a. Lè yo fini yo fè tankou yo bat li oubyen swadizan yo fè l yon bagay. Oubyen tou l demoute tou pandan l fin rele w la, l rale kò l. Lè w di w panse se vwa l, li di w se pa t li menm vre, moun nan genlè bay vwa l. Epi yo pran w, sa w tande a pandan yo pran w nan. Epi li menm depi yo fin met bagay la nan tèt ou, kounye a li menm li parèt, li mete w nan machin li, li ka annik mennen w nenpòt geto k fè l byen, li ka annik pran l al depoze l Vilaj, li ka depoze l Gran Ravin, sa depan kontak li genyen an. Epi l annik ale epi sa w tande a telefòn li nan men l li fè kontak, li di w 400 mil dola w pral bay kòb la tèl kote. Manti kibò? E bandi a k ap jwenn kòb la vre? M te kwè e li menm k ap jwenn kòb li, li voye moun al pran kòb li menm. Pandan l fin pran kòb li epi ou menm ki bandi al ka di monchè enmen pran 50 mil dola pou avè nèg ou yo. Sa vle di gwo bra sa yo k Pòtoprens, gwo chèf sa yo k nan gouvènman k tout kote, mesye sa yo ka nik voye je sou kont moun yo. Bon, a ki yo fè, a ki yo fè kòb eleksyon? Lè w wè nèg la parèt nan eleksyon wè l ap vin simaye kòb a, e konsa l ap bay li a? Ti kòb li te gen sou kanè l li pral pran pou l bay li a? E vre ti kòb pou l avè madanm li jere tèt li jere vi l e li l pral pran pou l bay la e vre? An wè lè eleksyon lajan ap separe lajan ap bay konn se bon lajan yo ye. Di di entèl gen anpil kòb o gade entèl gen anpil kòb pou eleksyon pa ti kòb li pa depanse non e vre enben li te gentan prepare pou sa tande li te gentan prepare pou sa. Sa di nèg la konn pran moun la. Apre yon 6 on 7 kidnapin li fè li gentan gen on milyon dola ameriken. Lè l vin sou beton ou menm ki pa gen anyen nan men w vin parèt anfas li. Li manje w plat. Amen. Sa vle di nou menm li lè pou je nou klere ase dekwa. Sa vle di nèg ki bandi yo pa wotè a. Sa vle di nèg ki bandi yo se pa yo menm ki fè peyi a mal kote l ye a. Peyi a soti nan mal la depi anlè. Se depi sou moun k ap dirije nou yo. Wè sa m di w? Se depi sou moun k ap dirije yo. Li lè pou nou met tèt nou an plas, pou nou di mezanmi, se Ayisyen nou ye. Rele tout malere, malerèz, di an nou met tèt nou ansanm. Pa tande gran boujwa, pa tande nèg ki gentan pase nan palman deja, ki gentan fin abitye a gwo lajan. Lè yo wè yo pa ka fè gwo lajan, se kidnapin y ap fè. Lè yo wè yo tou, yo mèt te nan pouvwa tou. Ou mèt tande nèg ap di w sesi, l ap se lotbò. Manti. Kidnapin nan soti o nivo de gouvènman. Sa vle di nou menm pitit tout moun k ap viktim la, Odma, Odma, tout moun k ap viktim la. Poukisa lè yon nèg ale, nèg la fè yon kidnapin, li pa al mete l lakay li l genyen an, li pa al mete l nan bèl chato l genyen an? Paske l gentan konnen si yo bare avè l li p ap bon pou li, men l gentan konnen ou menm ou gentan gen yon non deja. Tout moun gentan konn se bandi w ye, tout non pibliye kounye a la ou menm. Yo blije lage l ba ou. Epi sa l pran, li vin sal bab ou. Talè, talè. Talè. Sa vle di, tout kidnaping moun ap viktim nan Pòtoprens, nan tout peyi a la, se gwo bra yo k pran moun nan, vin al depoze l kote nèg ki gen non kankou w. Nèg annik di, bon, veye sa mwen. Ah monchè mèt Morin, li lè pou nou konprann atò. Malere pa ka fè kidnapin. Banm ba w on nèg, banm ba w on nèg ki cho tankou m. Si n ap antre nan reyalite, on nèg tankou m, m prèske pa ka sikile. Si e pa on nèg ki ta vin pran m mete nan on bèl machin li pati avè m, oubyen nèg la pran m mete nan machin li antanke on chèf pou m ta pati avè l, ou panse ki kote ou panse m t ap ka ale pou on moun pa t dekouvri se mwen? Ala kote gen koze, papa. Ankenn kote. Hein, kijan m t ap fè pou m al moute on bis pou m al Pòtoprens pandan anpil moun rekonèt mwen? Brase lide. Èske ou panse m ka annik rive Pòtoprens pou m annik parèt pou m kanpe nan yon lari ke m pa konn kote m prale? M te kwè se nèg la li menm ki konn moun nan, ki konn tout enfòmasyon de moun nan. Poukisa oke? Poukisa lè w wè nèg la ale, èske yon nèg ka, depi w wè nèg la pran yon moun, ou wè nèg la ale, ou wè se kòb l al mande w, se bagay ki soti depi anlè, depi lakay moun nan wi, depi nan kontak moun nan wi. Ou wè sa m di w? Yo gentan konn sa moun nan posede wi baz. Hein? Poukisa moun nan se kon bay kòb la pou wè yo lage w? Poukisa moun nan pa wè yon ti malere k ap mache la pou l kidnape l? Hein? Yo konn pran kèk malere, e pa erè Odma? Moun nan ka pran yon malere wi. Sa wap pale se lè nèg la ap fè ti afè l pou kò l m di w mèt Morin. Lè yon nèg se afè pa l lap fè, li kidnape yon moun, nenpòt 10 000 dola, 20 000 dola ayisyen twò bon pou li. Ou pa konprann sa m vle di w? Si e bagay pa l lap fè wi m di w. Si se ti bagay pa nèg la lap fè, li ka kenbe yon moun, li pran yon 100 000 goud, yon 200 000 goud nan men l. Sa se afè pèsonèl li l ap regle. Men si l ap travay avè gran blan, l ap travay ak gouvènman, frekan pou l frekan monchè. Si yo pa voye yon nèg tire w, w ap mouri menn. Ala kote gen koze papa. Paske depi w wè nèg la gentan di w li anve tèl moun ba w, l di w se tan kòb e tan kòb wi. Paske l gentan konn kiyès ki moun nan wi. Swadizan li gentan konn kiyès ki paran moun nan. Li gentan konn kote moun nan ap travay, ki wotè moun nan, ki kantite lajan moun nan gen, li konn tout bagay yo wi. Sa di l gentan vizite kanè l, tout bagay nèt. Wi, pou l gentan konn kiyès moun nan ye. Lè sa li menm li vin di nou kenbe pou li, la gon salibab nan men nou. Wi, li fò kenbe l. Li fò kenbe l. Sa k fè l fò kenbe l? Paske w gen yon non. Li menm li p ap ka pran l pou l al met nan salon lakay li, oubyen swadizan pou l al lakay li, pou madanm li ak pitit li resevwa se bagay komèt sa yo, zak sa yo l ap komèt. Lè konsa yo k mande ranson an. Pou manman l ta pa l ta konnen e sa yo l ap komèt. Lè konsa yo k fè pri a, Odma? Kòman? Lè konsa yo k fè pri a e yo k negosye? Wi, yo k fè pri a. E sa m di w, yo gentan konn moun nan. Yo gentan konn moun nan kiyès li ye, kiyès ki paran l, ki konbe kòb li ka posede tou. Ou pa konprann? Men mwen menm m pa konn anyen de moun nan. Si e bagay pa m, tankou m ta wè moun nan oubyen m kenbe l, m ka pran machin moun nan. Ou pa konprann? M ka pran machin moun nan, m ka di moun nan monchè ale voye yon 200 000 goud ban mwen, oubyen voye yon 300 000 goud ban mwen, oubyen voye yon 100 000 goud ban mwen, oubyen voye yon 150 000 goud ban mwen. Sa se bagay pa w pèsonèl w ap regle avè nèg ou yo. Men lè w ap travay avèk gouvènman, w ap travay avèk nèg ki konnen sa y ap regle a, ou pa ka di sa baz. Sa vle di ou kon gouvènman konn pote ba w kenbe tou kèk moun. Ah monchè, depi m di w sa chèf, mwen m di w sa nèg yo se konsa yo ye, m di w malere pa ka fè kidnapin. Paske malere, èske m ka al nan makèt? Lè yo kidnape moun nan, fò yo pote bon manje makèt ba li, kèlkeswa bagay moun nan bezwen. Yo fè moun nan nan liks wi. Oh nan kidnaping nan wi. Wi moun nan nan liks wi paske yo gentan konn kote kòb yo ap soti monchè. Yo gentan konn avèk ki moun yo annafè, yo konn moun yo leve ak ki moun li. Mentnan ou ka chita lakay ou la ou wè yon nèg rele w li di w yo menn, men map mennen yon moun ba ou wi menn. Epi l annik ale l pase l mennen yon moun ba w. Brase lide. Valè gran chèf ki konn ap vin lakay mwen nan nwit. Kap pot moun pou ou. Valè gran chèf ki konn ap vin lakay mwen nan nwit. Poukisa yo pa veye yo pa kenbe yo? Kou yo tande yon ti malere ap pale yo wi yo di antèn odma, antèn odma. Mwen pa gen yonn nan gran gran chèf sa yo ki pa gen nimewo telefòn mwen non. Sa vle di tout chèf anndan peyi a gen telefòn ou? Wi. Yo pale avè w? Ala kote gen koze papa. Ah, pa gen yon chèf anndan peyi a ki pa gen telefòn mwen. Si yon chèf anndan peyi a di l pa gen telefòn mwen nan visye l ye. Mwen menm Odma ki di sa. Pa gen yon chèf anndan peyi a ki pa gen nimewo m. E sa k fè m tande lè yon moun malere, o ban m gade pou m wè si m wè nimewo Odma. Bon, al fouye telefòn gran chèf yo tou. Al fouye telefòn otorite yo tou. Koute non. Se pa malere pou n ap nwi tandiske bagay la nan zòrèy. Nèg la kanpe nan yon machin, li se yon gran chèf, li di w monchè al gade si w pa wè nimewo telefòn Odma sou tele. E ou menm ki genyen non konn ap pale avè m nan? Èske se yon antèn ou ye pou mwen? Mesye nou fè malere yo sibi twòp, twòp move bagay menn. Pandan se tan e nou k ap regle afè nou, epi ankò nou menm ankò k ap fè malere soufri. Sa vle di. Lè yo ta wè sa la se antèn. Oh m se antèn. E se ou menm chak jou pale avè m. Sa vle di Odma, gen de moun yo pran, yo ba w kenbe, yo pot ti makèt pou yo. Bon, mwen m pa di pèsonèlman. Sa vle di ke mwen m p ap ba w manti. Mwen m ka eksplike w kòman bagay yo ye. Se konsa jan w wè m eksplike w la. Sa vle di mwen m pa bezwen, gon seri de bagay m pa bezwen rive pi lwen avè w. Sa vle di mwen nou menm, nan peyi Dayiti yo pran nou pou enbesil. Yo pran nou pou bwayil. Yo pran yon pakèt moun y ap mete devan, tankou se yon pakèt bann kochon y ap mennen pou y al fè yo manje pay. Ou pa konprann? Men ou ka poukisa yo oblije touye moun yo? Nou gen pou konprann nan tèt nou, pou nou wè moun pa ka fè nou fè tenten. Poukisa yo oblije touye moun yo dèfwa? Nèg la fin pran yon zam, sa l ap pran de twa moun di w al goumen a Odma. E zam nan ki moun ki ba ou l? Li menm. Kiyès ki fè kòmansman an? Nèg la konnen ki kantite materyèl li lage nan men w, avan pou yon moun rive sou ou, l ap nan kanmenm. Epi kounye a la, l ap vin sanble w pou voye w goumen avè m, paske se bandi m ye. Men kiyès ki fè bandi a? Poukisa yo oblije touye moun yo dèfwa, Odma? Touye moun? M di w poukisa yo oblije touye moun yo kidnape yo dèfwa? M di w sa wi mèt, m di w sa wi chèf. M di w konsa malere pa ka kidnape moun. Bon, ban m byen poze kesyon. Odma, ban m byen poze kesyon pou Osnel. Odma, Odma tande m. E sa vye m ye la, ban m ba w. Ok, Odma tande m. Ban m poze w kesyon pou w ka byen konprann sa mèt Osnel vle di w la. Osnel di, tankou lè yo pote moun nan ba nou, pa egzanp, poukisa dèfwa moun sa yo, yo gen nan yo konn mouri, èske se potèt moun nan, kòb li pa satisfè de kòb la, li kraze tèt moun nan? M pa janm fè sa. Pako janm gen sa nan baz mwen tou. Ok. Paske moun nan zòn lakay mwen an, m fonksyone a tout moun. Tout konn kay mwen. E pa gon bagay m ap fè tou pou yon moun sa ki pa ta konnen. Wi, paske mwen mèt mwen, m pa ka fè anyen an kachèt. Wè sa m di w? Mwen m pa ka fè anyen an kachèt. E mwen m di yon moun sa. Mwen menm mèt mwen, m p ap janm ka nan sitiyasyon sa. Ale pou m debake. M di w sa deja wi. Ayisyen an se konsa l ye. Jodi a la m di w konsa ou ka lakay ou la. E pa Savyen m ye la? Savyen m ye lakay mwen la. Kounye a ou tande yo kidnape yon moun Senmak, ou tande yo di w wi, e nan men Odma l ye wi, kay Odma l ye. Oubyen yo kidnape moun nan Pòtoprens, ou tande nan men Odma l ye wi. E poutan manti, w ap ou al Pòtoprens, ou gentan di konsa w ap vini, ou pral Gonayiv, epi nèg la gentan rapoussib ou, depi nan wout, li fè yon kolonn nèg pran w, epi li mennen w nan nenpòt geto k fè l plezi. Lè l fini, l tounen lakay li. Epi ou menm ou anba depo. Men ki moun nèg la ta pral konnen w te ye pou l te wè w, pou l ta pral brake w, pou l ta pral pran w? Hein? Nèg la pran w alantou, li pa ret pre w, li pa konn anyen de ou, li pa ka konn si w se yon gran nèg, si w se yon malere. Men se yon moun ka pral ba l yon enfòmasyon sou ou wi. Men moun ka pral ba l enfòmasyon an, ki moun li ye? Se yon zanmi travay ou. Ou pa konprann? Ki egri pandansetan w ap travay, li gaspiye tout kòb pa l. Epi li menm, kòb pa w la ou menm li gentan wè sou li, kidnape pou l ta fè kidnape w pou l pran tout. Se yon nèg ki nan tèt ou nan travay ou, ki wè w ap fè bèl pwogrè, li fè pran w. Oubyen swadizan se yon nèg ki pi ba w, k ap travay, ki wè w gen yon bèl lajan, li mete ansanm yon sanm de nèg, li pran w. Oubyen swadizan se yon gran chèf ki konnen w gen yon lajan, li konnen w ap travay tan kòb ou touche, lè w touche men ki kote w al met kòb ou, bagay, men ki kote w met kòb ou. Li fè pran w. Men mesye pa bay, nèg yo pa ka bay malere chay pote, malere pa konn anyen de yon nèg, m ap viv sa vi m pa konn anyen de ou menm k ap viv Pòtoprens, m pa konn anyen de yon nèg k ap viv Mori, kòman nèg la ap viv, kòman sitiyasyon l ye, kisa l posede. Si se pou tèt ou wap fèl m di w ka toujou pran nèg la ou pran machin nan, mwen m pap baw manti e bay mèt Morin te konnen nou te toujou konn fèl. Nou soti sou wout la nou pran machin, nou antann a mèt li 100 mil goud nou pat janm kenbe moun. Nou annik pran machin nan, si se yon 200 mil goud, yon 300 mil goud moun nan ap bay nou fèl bay nou bal machin li. Paske nou annafè, nou nan goumen, nou nan yon seri de bagay fò nou ka gen kòb pou nou achte bal e nou pa lib tou. Si w pa lib, ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen paran w ki pa la k ap viv lòt kote. Ki jan ki jan w pral fè pou ba l kòb? E w pa gen yon djòb pou di w ap touche menm 1000 goud chak jou. Men avan sa, moun ki konn pale avè w, k nan gouvènman, k nan gwo babin, gwo boujwa, yo te konn ba w ti èd? Bètil? Avan sa, avan ke nèg sa yo gen nan yo k pa rele w kounya, nèg nan leta yo te konn ba w ti èd, ou konn jwenn ti èd, ti bourad nan men yo? Oh, a monchè, yo zanmi m, ban m ba w Mèt Morin. Mwen menm, si tout moun ap pale de reyalite, m se yon nèg ki konn akonpanye komisarya Ti Rivyè, wi. Wi. Te gen yon enspektè yo te rele Ti Monta. Enspektè sa pa gen kote l pral fè operasyon pou m pa la non. Ou akonpanye Ti Montas? Wi. An sivil oubyen yo ba w inifòm lapolis? Koz ki moun ki te fè se koz pwofàn wi. An sivil ou konn ye oubyen yo ba w inifòm lapolis? Hein? An sivil ou konn ye oubyen yo ba w inifòm pou met sou ou nòmalman? An sivil avè zam mwen kote yo pa ka antre m fè lawout pou yo monchè. Ala kote gen koze papa. Lè konsa, lè sa a, nan epòk sa a, ou menm a lapolis t ap mache de pè? Mwen m pap ba w manti, komisarya Ti Rivyè a, rapò a toujou la. Gon machin yon nèg te tchwe yon moun Big O, nèg la te pran li te vin sere l, se mwen ki te fè lapolis dekouvri machin nan. Se mwen ki t al pran l ba yo tou. M fin pran l ba yo, m fè ale, mwen menm dèyè yo. Wi. Nou konn annik fin parèt la, yo ba nou lòd nou tire yon moun lapolis vin pran n wi. Yo ba nou lòd pou tire moun nan epi lapolis vin pran n? Nou fin tire moun nan epi lapolis Senmak komisè vin leve mò a. Men tout moun konn sa, tout moun konn reyalite yo wi. Tout moun k ap viv nan blòk la, tout konnen, yo tout fèmen dan yo, yo pa ka pale. A di jodi a e mwen k koupab la. Koze papa. Se detay sa yo ke n te pote pou w nan bilten enfòmasyon sa ki tonbe on ti jan ta, men w kapab konprann sa. Deja n ap di tout moun babay randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo sou Manman Penmba.